Bonsoir à tous. Mwen se Wilman Ville, journaliste, cameraman et reporter. Mwen se inik jounalis ki te sove nan fiziyad ki te fèt 6 janvye dènye, Laboul 12. Fiziyad sa li te koute lavi a 2 lòt jounalis. Ebyen fòk mwen di, depi lè m te fin pale, m te fin rakonte sou plizyè radyo, Kiskeya, Radyo Karayib, RFI, plizyè radyo nan Matinik, Kanada ak anpil radyo ann Ayiti, bagay yo vin parèt yon jan konplike. Men fòk mwen di nan moman la, mwen toujou ap kache kò m paske bagay yo konplike, paske w konnen gwoup nèg ki tiye 2 jounalis yo, nèg sa yo trè pwisan. Men fòk mwen di nou madam mesye, nan moman an, bagay yo trè konplike pou mwen, men m pwomèt nou mwen gen pou m retounen pou m fè yon videyo, pou m pale ansanm avè nou, pou m eksplike nou kòman bagay yo ye. Tout fan nou yo, rete konekte, nou konnen metye a kijan l ye, se risk sur toute la ligne. Kidonk madam mesye, trè byento, dans les heures qui viennent, n ap gen tout detay sou sa k ap pase ann Ayiti, yon ensekirite grandisant. Kounye a la a, nou kapab di gwoup de gang yo, yo vin ogmante chak jou pi plis ann Ayiti. Sitiyasyon an vin konplike chak jou pi plis nan peyi Dayiti. Ayiti ke nou te konnen nan tan lontan, se pa li k genyen jounen jodi a. Bagay yo vin pi difisil. Men madam, mesye, mwen gen pou m retounen kote nou pral pale sou ensekirite ki genyen nan peyi Dayiti, sou sa ki genyen nan peyi sa a. E fòk mwen di nou madam, mesye, mwen menm, mwen gen anpil enfòmasyon. Mwen konn anpil bagay. Paske mwen se youn oubyen inik jounalis ayisyen nan moman an ki fè tout geto, ki chita pale ak tout chèf gang, ki wè sa k gen nan peyi sa a. E fòk mwen di nou, Ayiti ke nou te konnen an, se pa li. Bagay yo vin pi konplike, ensekirite a pran yon lòt touni. Ebyen, madam, mesye, pridans sur toute la ligne. Moun ki deside antre nan peyi a, soyez la bienvenue, men pridan. Ok? Trè byento, m ap retounen. M pral pale sou sa k te pase anlè nan Galèt Grenye, jou ki te 6 janvye a, kote mwen menm, Wilman Ville, John Wesley Amady ak Wilguens Louissaint, nou t al reyalize yon repòtaj, epi kote n te rive nan galèt la, nèg Taraz yo ouvè bal sou nou. Fòk mwen di nou, 2 nan nou te mouri, mwen se inik jounalis ki te sòti vivan. Gras ak sipò popilasyon an e avèk bon pye m, avèk fòs ki te bò kote m ki fè m te sove. Men madam, mesye, trè byento, m ap retounen.